M ap gade nou. Nou trè kontan, nou ere lefètke nou pase yon ane 2023 anba anpil tribilasyon, anba anpil tèt chaje, anpil boulvèseman, sa se si. Men èske w konnen pi gwo kado, pi gwo bagay Bondye fè pou ou, se nan skandal li pa kite w tonbe? Pafwa antanke kwayan, pito w pèdi yon ponyèt ou gen de bagay ou pa tonbe ladan l. Men Labib di, pafwa pito w pèdi yon zòrèy ou gen de bagay ou pa tonbe ladan l. Gen de katchabombe, pito w pèdi yon pye ou pa tonbe ladan l. Gen de skandal ou wè w pa tonbe. Gen bagay ou wè Bondye evite w. A, ou gen 10 000 rezon anplis pou bay Bondye glwa. An w ap mache sou moun toujou? Kòmsi ou ka kanpe la anndan legliz w gade moun nan zye. Bon, ou pa konnen gen moun ki pa ka mache sou moun malgre e pa kidnape yo kidnape yo? A, n ap pale, n ap pale, ann pale. Nou pa konnen gen moun ki jennen, ki wont gade lasosyete?